Anvan n ale, n ap ba ou kèlke nouvèl ki pase nasyonalman e entènasyonalman tou. Toudabò, n ap di w ke premye minis ayisyen an la, li bay yon bilan pozitif de aksyon gouvènman pa l la devan chanm depite nan peyi pa bò isit, kote l di kriminalite an jeneral li diminye a 70 pousan. Pandansetan, pandan n ap pale a la, nou jwenn transpò an komen sa paralize nan Pòtoprens paske chofè nan blòk kapital la, nèg sa yo ap fè yon grèv poutèt pri gazolin ki monte anpil. N ap di w ke lòt nouvèl ke n genyen pou ou, se ke se Prezidan Bush, pandan ke li te an Ewòp oubyen kote li t al nan patisipe nan G8 Summit la, misye te an Albani, li te an Kosovo, men misye retounen e li te fè konnen ke bil imigrasyon ke yo te di ke ki bral mouri a, li bral reviv sa. Anben se konsa, pandan n ap pale a nan maten, misye te rankontre avèk anpil mesye k ap fè lwa pa bò isit pou l te kapab konvenk pati repibliken an plito, pou yo te kapab al vote, ba l vot pou lwa imigrasyon sa a. Ebyen, pandan n ap pale a la, nou pa ka di sa ke bil sa a li gen vi toujou, men daprè anpil espesyalis, si mesye repibliken yo pa degaje yo fè yon bagay, vin diminye nan amandman ke yo genyen pou yo pran ladan li, se yon bil nou ka di, daprè ekspè, ki gen lè prèske mouri annatandan lane pwochèn aprè eleksyon. N ap di w ke genyen anpil timoun ki bral dèyè djòb nan pou summer sa a. Anben, daprè anpil anplwayè, moun k ap anplwaye moun, yo di ke 58 pousan ladan yo, yo pa di ke yo bral anplwaye moun ditou paske yo pa genyen entansyon pou fè sa ditou. Anben, alò ke yo di w ke 29 pousan ladan yo, yo kapab al anplwaye timoun pou vin fè djòb summer. Men pandansetan tou, o pwennvi entènasyonal, yo fè konnen ke zòn kote ki ap anplwaye moun plis pou le moman, se Jèmani avèk Nòwe, ke yo di ke yo trè optimis nan kesyon de anplwaye moun nan pwochen 5 an k ap vini la, e yo di ke gen yon seri de zòn kote ke anplwament yo rete trè pozitif, n ap pale de Sengapou, Pewou, Endia, Ajantin, New Zealand, Ostrali, Nòwe, Kosta Rika, Japan avèk Hong Kong. Pandansetan, yo fè konnen Itali, Bèljik, Lafrans, moun sa yo pa genyen anpil espwa ditou, paske ekonomi yo sanble se an lagrabay li ye pou le moman. Anben, pou nou fini, n ap di w ke gen yon nouvèl ki soti jodi a, mwen menm mwen byen kontan l, ou menm k ap swiv Tele Kreyòl, n ap di w tou ke anpil espè fè konnen ke tant ou rete kontan, se tant l ap pi bon pou kè. Ebyen, don't worry, be happy. Se la n kanpe, nou espere jwenn ou semèn pwochèn. N ap di w mèsi poutèt ou t ap swiv Tele Kreyòl.